Bonjou beni nou, kòman nou ye? Non pa m se Pastè Abdel Geffrard e byenvni nan kanal sa TV de Vi. Jodi a la nou pral pale de yon sijè ki parèt komik men k ap pase nan mond gospel la, sa vle di nan mond evanjelik la, ou konprann? Ebyen, kisa k rive? M pral montre w trè rapidman san fè ankenn kòmantè, san pale anpil, m prale trè dirèk nan pwen an ke yon pastè, jan w wè nan tit la la, yon pastè ki deside fè fidèl li, fè legliz li manje zèb tankou kabrit. Sa w tande a, sa w wè m di w la, se sa. Men, se an anglè, m ap tradui l pou ou nan kèk pwen. Epi apre sa, m ap kite videyo a woule, jan w ap gade la. Epi m ap kite videyo a woule. Epi ou menm, w ap kapab wè, konprann? E m p ap twò dekoupe kòmantè yo nan, m p ap twò dekoupe tradiksyon. M ap sèlman tradui sa ki esansyèl pou nou. Apre sa, rès yo m ap kite l pale. Celebrate Jesus. Now, we are supposed to eat the bread, but they're going to eat special bread before they eat this. Konprann? Ta sanble ke se sentsèn yo t ap bay, daprè sa ke l di la. An nou kontinye videyo a. If Jesus can turn water into wine, fish into his body, huh? Li di konsa ke si Jezi ka chanje dlo an diven, li ka chanje pen, li ka pran moso pen, li chanje l, li di sa se kò l, ou konprann? Ebyen de se fè, li menm sa ke l pral bay la, se ke n ap kapab manje l tou. Epi l di konsa ke li pral ba ou yon manje espesyal ki sòti anwo. Wake up! Stand up! M ta renmen w swiv teyat sa k ap pase la, ke m ap retounen pou ou la ankò. Li di yo, Leve, kanpe. Epi. The time today. Tan nou genyen jodi an limite. Manje rapid, manje rapid, paske pa gen tan, nou pa gen tan. Donk pa fè n pèdi tan. Manje rapid. Pa gen tan. Mezanmi gad kòman moun ap manje zèb mezanmi. Tankou kabrit. Mezanmi gen nèg ki brav wi. Ay adje Bondye. Se sak fè ou menm ou bezwen Eat quickly. Ou bezwen aprann lapawòl, ou pa pran nan jan de bagay sa yo. Se sa ki egziste jounen jodi a. Erezi. Jounen jodi a moun lage plis nan plezi, moun lage plis nan gade bagay ki pa itil anyen. Ebyen sa fè yo pran nan linyorans. Sa fè dyab ba yo nenpòt bagay pou yo bwè. Lapawòl. Jounen jodi a. Will they die after this? Anpil moun ap mache nan Will we see death? Life. Tande. What do we call it? Life. Tande. Li di sa se lavi y ap This one eats a lot, eh? Epi li di sa manje anpil. Gen youn ki manje anpil. Sa se lavi a. Epi y ap ri ankò wi. Men, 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 men. Oh papa fè gras. Yeah. Men. If your husband is there, your wife is there, they are eating life. There will be resurrection. M fon poz li m ka di nou sa l di la. Li di konsa ke si madanm ou la, si mari w la, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm paske se lavi ke y ap manje. If your husband is there, if your wife is there, they're eating life. Nan zèb la y ap manje, espri kabrit la k moute yo a, se lavi. Tèt chaje. Epi moun bat bravo. Pla, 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 pla. Paske si madanm mwen la, l ap manje zèb, mari m la, l ap manje zèb, y ap manje lavi. Men ni. Men lavi a. Men lavi a. Gad jan l ap boure bouch li. Pran lavi. Look at the small one. Li di, gade ti piti sa. Look at the small one. Hey, this man. E gade mesye sa. Sunday school. Epi, l ap ri yo ankò. Look at the mama. E gade dam sa. Ay. Come back. Men ni. Come back. Retounen. Tèt chaje. Quickly, run. Li di yo kouri, fè rapid. Run. Come back quickly. Èske sa m wè a se sa oubyen èske sa w wè a se sa? Sa vle di, sa se le danger de l'ignorance. Lòske ou pa konn lapawòl. Jounen jodi an, n ap viv nan yon mond kote ke moun pa enterese avèk lavi ankò, avèk lapawòl, yo pa enterese avèk sa ki bay lavi. Jounen jodi an, moun plis gade bagay ki pa itil anyen. Men kounye a la, lòske w pa gen konesans, lè w pa konn sa Bondye di, Lè w pa gen konesans de la pawòl, ou konn sa k pase? Lè konsa yo fè w manje nenpòt bagay di se Bondye. Yo fè w fè nenpòt sakrifis di w se Bondye. Yo fè w, yo fè w, yo fè w ale nenpòt kote di se Bondye. E se pa sèlman videyo sa non m gen, m chaje lòt videyo ke m ap pataje avè nou. Bon, se sa m te vle montre nou, jis pou m kapab montre w ki danje k genyen lòske ou menm ou dan linyorans. Sòti nan inyorans, paske.